Alo, non pa m se Augustin Kenwich. Jodi a m deside fè videyo sa pou m kòmanse avèk pwojè chanèl YouTube ke m te genyen an. Sa fè lontan ke m gen pwojè sa men m pa t vrèman, vrèman ka kòmanse avè l. Paske m te gen anpil aktivite m ap fè, lekòl mwen pa t ban m tan. Jan primòdyal pou mwen pou m kòmanse avè l paske gon bann zanmi m k ap enterese m pou di gen bann videyo m konn ap fè tou sa yo di poukisa w pa fè yon chanèl, poukisa w pa kreye pwòp chanèl YouTube ou epitou w lage videyo yo. Donk gen anpil moun k ap renmen yo. So m te yon ti jan reflechi a sa, m di ok, m anvi fè sa, m anvi fè sa men m pa t vrèman gen tan pou m te fè l. Donk jodi an m di ok. Bon m kòmanse avè l ok. Donk m panse ke n ap renmen sa m ap pote pou nou. Gen de lè m konn monte sou YouTube, m toujou wè de seri de medam ayisyèn k ap fè YouTube. Sa fè bèl. Sa fè bèl e sa ba w anvi fè pa w lan tou. Donk se pou sa m di fò m deside fè pa m nan. Ok, fò m fè l. Fò m fè l, m ka fè l, fò m fè l. Ok. Donk, kisa n ap jwenn sou chanèl la? M te deside pote pou nou anpil vlog. Vlog, challenge, kesyon repons, epi m ka fè tuto makeup, coiffure, tout sa. Nou ta gen nenpòt kèk kesyon nou ta renmen poze m, epi m ap fè yon lòt videyo pou m ka reponn avèk kesyon sa pou nou. Ok? M ap mete non Instagram mwen oubyen non Facebook mwen, paske se de rezo sa yo ke m plis itilize. Donk pou nou ka poze m kesyon, nenpòt kesyon nou bezwen konnen de mwen, tou sa, de lavi m, kòman, ki jan de aktivite mwen fè, ki lekòl mwen ye, ki bò m ye, ki bò m ap viv, tou sa, pa gen pwoblèm, m ap reponn. Pa gen pwoblèm, m ap reponn nenpòt kesyon nou poze m pou nou nan lòt videyo ke m ap poste a. Ok? Donk m ap tann tout kesyon nou, tout kesyon nou ta renmen konnen, nou ka ekri sa tou an kòmantè, epi m ap fè l. Ok? Donk, kisa m te panse di? M te panse di nou, pa bliye ankouraje m, pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye like videyo a, pa bliye kòmante, ok? Envite fanmi w, zanmi w, kouzin, frè w, sè w, tout moun nèt, ok? Vin abòne avèk chanèl la, pou chanèl la ka grandi, epi pou n ka jwenn pi bèl bagay toujou. M panse ke se sèlman sa ke m te gen pou m di antanke. M ap tou di mèsi a tout moun ki te pran tan yo pou yo te gad videyo a e ki ap pran tan yo tou pou yo sipòte m, pou yo abòne, pou yo like videyo a, kòmante, tou sa. Mèsi, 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 mèsi. E m konnen avèk nou, chanèl la ap grandi, chanèl la ap pi gran e nou p ap regrèt, nou p ap regrèt. Sa se vre, nou p ap regrèt. Ok? Mèsi bokou. Bye!